Fanatik foutbòl, Xavi fè yon gwo deklarasyon e Ousmane Dembélé pale aprè match FC Barcelone fas ekip Paris Saint-Germain an, kote ke Barcelone li menm li te pèdi pa 4 gòl a 1, ebyen Xavi pale aprè match la. Avan ke nou antre dirèkteman nan detay la, n ap mande w pou abòne, pou like, pou kòmante. Xavi fè konnen ke mwen di abit la, li se yon dezas. Sa ke li fè yo, se bagay ki enjis. Pou Xavi ale pi lwen, Xavi di abit la, sa vrèman lèd, kote ke nou elimine nan Lig dè Chanpyon akoz de erè abit la. E Xavi fè konnen ke bagay sa li vrèman grav pou li wè ekip li ap elimine, ekip li anfòm pou se abit la k ap koz yo elimine. Bagay sa fè l fache anpil. Se youn nan rezon ki fè li te vrèman eksite. Fanatik foutbòl yo, èske nou dakò avèk deklarasyon Xavi fè konsènan de abit la? Xavi fè konnen ke se abit la li menm ki fè l pèdi ka de final la. Èske nou dakò ansanm avèk Xavi? Kounya la nou pral bay deklarasyon Ousmane Dembélé konsènan de ekip FC Barcelone nan. Dembélé di, Barcelone se yon gwo klèb ke li ye. Mwen renmen Barcelone anpil. Barcelone toujou nan kè m. Dembélé di, se la ke mwen santi m alèz, se la ke mwen santi m ere anndan ekip Paris Saint-Germain an. Jounalis la poze Ousmane Dembélé kesyon, li di Dembélé, kijan ou santi w depi lè w vini fanatik yo ap joure w paske ou te fè yon gòl ou te selebre l? Dembélé di, pou mwen menm sa pa anyen paske li nòmal ke nan tout stad fanatik yo ka joure, se sa yo rele foutbòl. Fanatik yo toujou santi ke yo menm agase pa rapò ak lòt advèsè yo ki ap bay pwoblèm e sa li nòmal e mwen menm mwen pap fache pou sa paske se foutbòl mwen te vin jwe, enben sa ke mwen te vin fè a mwen fè l, mwen ale, ekip mwen li menm li an demi final. E deklarasyon de Ousmane Dembélé. Fanatik yo, èske nou dakò ansanm avèk sa Dembélé di a? Èske nou dakò ansanm avèk deklarasyon Xavi li menm te fè konsènan de abit la? E fanatik yo, n ap di nou yon gran mèsi paske ou te pran tan ou an pou te gade videyo a. N ap mande w pou abòne, pou pataje videyo a bay lòt zanmi pou plis moun kapab wè l. E se te zanmi pa w e Song ki fout an pou l te sèvi w an. E n ap kwaze pou yon lòt videyo e toujou sou menm paj la ki se Song ki fout an.